Bonjou ou bonswa tout fan mwen yo. Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Kòman nou te pase wikenn nan? Mwen konnen avèk Jezi, nou tout trè byen, paske nou gen le Pè, nou gen le Fils e nou gen le Sentespri. Nou pa pè pèsonn. An nou priye Bondye pou padon peche nou yo, pou l kouvri nou, e m toujou, menm lè nou pa wè m, mwen toujou priye pou tout fanatik mwen yo. Please, subscribe in your channel, share your channel, send it to somebody, send it to your sisters and your brothers. They can hear about Jesus Christ. God bless you. Let's continue. All right? Let's pray together. You ready? Are you ready? Let's pray. Seigneur éternel, grand Père céleste, Dieu Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, nan minit sa, Seyè, nou di w mèsi, Papa Yahweh, pou bonte w, pou mizerikòd ou, pou gras enfini ou, Seyè. Nou di w mèsi pou sa, Seyè. Nou pa kouche sou kabann lopital, fan mwen yo pa kouche sou kabann lopital, Seyè. Nou di w mèsi pou sa, se yon bagay mèveye, Seyè. N ap mande w, Seyè, mwen leve chak fan mwen yo bò devan w, zanmi mwen yo, Seyè. Pitit ou yo bò devan w, Seyè. Chak ki gen pwoblèm, Seyè, rezoud pwoblèm yo. Pase avèk yo, Seyè. Mwen leve chak gwoup nan men w, Seyè. Beni yo, sanktifye yo, Seyè. Pase avèk yo. Ou konn kay yo, konn mezon yo, konn kote yo rete, ou konn kote yo abite, Seyè. Anvayi yo, Seyè, avèk Sentespri ou menm nan, Seyè. Avèk pwisans ou, Seyè, kouvri yo. Ale touche yo non, Seyè, ba yo medikaman, ba yo sa yo bezwen non, Seyè. Gen sa k ap soufri, Seyè, yo pa konn ki maladi yo gen. Strès ap, alelouya, mèsi, Seyè. Strès ap tiye yo, Seyè. Men ou menm, Seyè, pa ton lanmou, pa ton sajès ou, Seyè, ou kenbe mwen, Seyè, ou pwoteje m, Papa Yawe, mwen di w mèsi pou sa. Ke glwa Bondye manifeste sou chak moun. Ke Bondye pase avèk nou chaken k ap koute live la. Ke pwisans Sentespri a kouvri nou. Ke laglwa de Jewova anvayi nou. Nou pa pè pèsòn. Nou pa pè yo paske nou gen Jezi nan lavi nou. Kisa pou nou pè ankò? Paske nou gen le Pè, nou gen le Fils, nou gen le Sentespri. Byeneme, an nou kenbe pye Jezi. Ke le Sentespri Bondye pase avèk ou. Ke Bondye anvayi kè w. Ke Bondye ranpli w avèk le Sentespri li a. O, Papa cheri m nan, menm lè li te ranpli 12 apòt yo, n ap mande w, Papa, ke l pale avèk ou, menm lè l te pale avèk Ezekyèl la, nou pa pè anyen, paske nou gen Jezi. Ezekyèl pa t pè zòsman yo, paske li te gen Jezi nan lavi li, li te gen Papa Yawe nan lavi li. Se konsa nou menm, nou pa bezwen pè anyen, an nou kenbe le Sentespri, an nou kenbe Papa Yawe serye, nou pa bezwen pè anyen. Ke Bondye beni w. God bless you. Let's come on. M deja nan gè. Fòk mwen batay. Alelouya. M pa rekile yon sòlda. Let's go. Leve men w, leve men w, leve men w anlè a zanmi m. Si epe w nan men w, leve men w anlè a. Ou menm ki gen yon tristès k ap ravaje w, leve men w anlè a. Ou menm ki santi w abandone, leve men w anlè a. Ou menm ki abandone devan sosyete a, leve men w anlè a. Yon konba rete yon konba. Rete yon konba. Alelouya. Epe m nan men m, m ap avanse. Mwen deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, m p ap rekile. Ret yon konba. Epe nan men nou, n ap avanse. Deja nan gè, fòk nou batay. Epe n gen san, n p ap rekile. Ret yon konba. Epe nan men n, n ap avanse. Deja nan gè, fòk nou batay. Epe n gen san, n p ap rekile. Epe nan men nou, n ap avanse. Deja nan gè, fòk nou. An nou di sa non, byeneme. Epe nou nan men nou, wi. Yon konba, ret yon konba. Epe nan men m, m ap avanse. Deja nan gè, fòk mwen batay. batay. Ebe m gen san, m pa rekile. Yon konba, ret yon anmwey. Epe m nan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, m pa rekile. Yon konba, ret yon konba. Epe m nan men nou, n ap avanse. Deja nan gè, fòk nou batay. Epe m gen san, n ap. Woy, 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 hey, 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 woy, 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 woy. Pa rekile, woy, pa rekile, anmwe, pa rekile, an pa rekile, an pa rekile, oh, pa rekile, an pa rekile, e pa rekile, oh, pa rekile, e pa rekile, e pa rekile, e pa rekile. Yes. Yon konba rete yon konba. Nou p ap rekile. Kèlkeswa sikonstans la. Se nou menm sa t ap atake pou nou fè bak. Nou p ap fè bak. Paske Jezikri te pase plis ke sa. Jezikri te pase plis imilyasyon yo. Yo te klouwe l sou lakwa. Poukisa nou pa vle pran klouwe tèt nou pou Jezikri tou, menm jan l te klouwe tèt nou an? Mwen konnen pwoblèm yo pa fasil. Mwen konnen eprèv yo pa fasil. Mwen konnen difikilte yo pa fasil. Men yon konba rete yon konba. Alelouya. Yon konba rete yon konba. Ann ale lakay Bondye. Ann al priye. Nou bezwen priye. Paske Jezi te pase 40 jou, 40 nwit ap priye. Se nan priye yo, pèsekisyon an te vin atake l. Ann nou priye. Papa m cheri m nan. Mwen tande yon vwa k ap rele m nan monn envizib yo. O di m kiyès li ye. Mwen tande yon vwa k ap di mwen, montay yo deplase. E di m kiyès li ye, papa. Wete baton Moyiz la, papa. Farawon yo, alelouya. Farawon yo dèyè nou. Mwen di Yawe, prete men espirityèl la, cheri m nan. Mwen pral nan lagè, wi. Seyè, chak fan ou yo ki anba live la. Chak disip ou yo ki anba live la. Chak pitit ou yo, chèn yo, Seyè. Prete yo baton w nan non. Pou yo goumen avèk ka sikonstans yo. Pou yo goumen avèk ka move moman yo. Prete yo baton Moyiz la non, Seyè. Ede yo nan konba yo ye, Seyè. Pwoteje lavi yo non, Papa Yawe. Pale pou yo non, Seyè. Ou konn pale. Ou te pale pou pèp Izrayèl la. Ou te pale pou zòsman yo. Ou te pale, Jezi. Se konsa w va pale pou yo. Yo chak k ap koute live la. Chak fan mwen yo, Seyè, beni yo. N ap mande yo, chak ki nan peyi, beni yo non, Seyè. N ap mande yo, Seyè, nou pa gen tan pou nou lonmen non chak peyi yo. Men ou konn kote yo ye. Ou konn kote yo abite, alelouya. Ou konn ki adrès yo, Seyè. Ou konn nimewo telefòn yo. N ap mande yo mache lakay yo non. N ap mande yo pale pou yo non, papa. Akonpaye yo non, Seyè, alelouya. Mete manto Moyiz la sou yo. Mete manto Enòk la non, Seyè. Abiye yo avèk manto Enòk la non. Manto Enòk la te sakre, alelouya. Abiye yo non, Seyè. Yo pa kapab avèk soufrans yo. Yo pa kapab avèk doulè yo. Yo pa kapab avèk tripotaj.